Oh, sa e pa Jessica? Kòman w ye Jessica? Sa fè lontan nou pa wè. Sa k regle menm? Wi, se Jessica Robert. Mwen byen, e ou menm kòman w ye? Kòman fanmi an ye? Fanmi an byen Jessica. Di m non, sa w regle menm? Ban m nouvèl Christopher non. Kòman l ye? M pa janm tande l. Oh, konsa moun gen zanmi? M pa janm tande Christopher. Ban m nouvèl li non. Ou di l pa pale a moun oubyen? Kòm m konnen se ou k t ap bay li. Ou di l pa pale a moun? Di m byen non. Christopher, e pou sa w te rele m nan, mwen m di l kisa? Ou, Christopher pa zanmi w li te ye, ou t ap mande m Christopher a. Di m non. Sa k genyen? Sa Christopher genyen? Oh Jessica, kòman w reponn mwen konsa? Humm, m pa konprann jan w reponn mwen an. M pa janm wè Christopher menm non, e pa mennaj li w ye? M mande w pou li, ou voye m al bliye atrap mwen. Humm, tèt chaje. Mennaj, Christopher mennaj. Ah, Christopher fin ban m gwòs, m pa janm wè Christopher nan yon peyi. M pa konn si l nan wo, si l anba. Kounye a lè w kanpe m, w ap mande m pou Christopher. Christopher voye w oubyen? Se te li k voye w? Di l Jessica byen, gras a Dye. Li panse m t ap mouri? Mwen la m ap batay a lavi a. Sa w di m la gwòs menm humm tèt chaje nou menm fanm nou renmen dyaspora twòp humm gentan gwòs menm di m non kòman pitit la ye humm m pral parenn. Wi gwòs menm sak genyen ou di gwòs menm sak genyen wi e gwòs menm wi sak genyen wi dyaspora nou renmen dyaspora menm sak fè w pa dyaspora ou menm. Oh Jessica m pa di sa pou fache non. Sa w voye m anlè konsa? Humm kòman manmi w ye? M bliye mande w pou manmi w ak papi w kòman yo ye? Yo tout anfòm? Wi, yo tout anfòm Robert, epi w pale twòp nan tèt mwen, poukisa tout kesyon sa yo? Sa w t ap di ankò? Ou p ap di anyen ankò? Bon, m p ap di anyen non, menm si m ta anvi di yon bagay tou, men pou jan w ap pale a, bon, m pa santi w nan nòmal ou, sanble w gen kèk bagay k ap travèse w. M pa ka di w anyen ankò de sa m t ap di w yo. M te ka di w plis bagay, men pou jan w ap pale a, sa pa fè m byen ditou. Bon, ebyen, m ale. Dakò, pa gen pwoblèm. Kòm ou pa t ap di m anyen ankò, m ale, pa gen pwoblèm. Dakò, Jessica. Pa gen pwoblèm. N ap rewè ankò. Kòm m te gen yon bagay la m t ap fè yon jès ansanm avè w. Bon, malerezman, m kite l lakay la. Bon, m pa konn si w pral pran l lakay ou. Oh, kisa l ye la, Robert? Kisa w t ap ban mwen ou di m al pran l lakay ou? M pa mache kay moun ankò. Kòm ou pa mache kay moun ankò, ebyen oke. Yon 50 000 goud m te kite pou ou, kòm yo te esplike m pwoblèm ou. M te kite 50 000 goud pou ou, pou m te ka ba w yon biznis. Kòm ou pa mache kay moun ankò, ebyen oke, pa gen pwoblèm. Mèsi. Oh, 50 000 goud Robert, ou gen lajan? Oh, kan m pa mache kay moun nan. M p ap al kay lòt moun Robert, men lakay ou, m pral lakay ou. Kòman sa? Oh, kote ou rete? Ban m adrès la non, pou m ka al lakay ou. Oh, lakay la l ye. Lè ou prale, ou mèt rele m, m ap kite nimewo telefòn mwen nan men w, ou mèt rele m. M ap esplike w kote kay la ye pou w vini. Ebyen, sa l ap pou mwen, di m non, kòman l ye, ki laj li, li gentan al lekòl oubyen l poko ale? Konnen sa fè lontan m pa wè l. Menm mwen menm tou m te panse w ale nan Biden. Malerezman, ou pa ale. M panse w ale, paske m ap chèche w lontan m pa ka wè w. Tèt chaje. Ah ok, pa gen pwoblèm Robert. Al nan Biden menm mwen menm al nan Biden. Kiyès ki ta pote m nan Biden? Pa gen pwoblèm pitit. M ap rele w pou ban m ti kòb la. M byen razè. W ap mete m deyò la. M gen yon ka yon zanmi m mwen ye, zanmi an ap joure m tout lasent jounen. Bon, ban m ti kòb la la, m pral fè yon bèl ti biznis la, m ka okipe pitit la. Sa k pase, ou gen madanm nan kay oubyen? Non Jessica, m pa gen moun nan kay, pou kò m ki la. Ebyen oke, pa gen pwoblèm non, m ap ba ou l, w a chèche yon ti biznis pou fè ansanm avè l toujou. An pasan, kilè menm w ap vini? Di m non pou m ka prepare m pou ou. Oh, Wobè, poukisa w cho konsa? Ou cho, papa. Ebyen, m ap gentan di w, e mwen m di w m ap vini. M ap gentan di w, m byen bezwen ti kòb la, Wobè. M te raz anpil, Wobè. M te raz anpil, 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 anpil. Ebyen, pa gen pwoblèm, Wobè. M ap vini. Oh non, m pa cho non, Jessica. M jis di w kilè w ap vini, se te demen oubyen aprèdmen. M mande w kilè. Men m pa cho non. Ou genlè fache. Ebyen, eskize m si sa deranje w. Non, m pa fache, Wobè, m pa fache. Jis mwen di w genlè cho, e pa fache m fache. Ebyen oke, pa gen pwoblèm Wobè, pa gen pwoblèm. M ap gentan, m ap rele w lè m ap vini. Dakò. Wi, wi, talè mesye Wobè, m te poze w yon kesyon ou pa t janm di m anyen. M te mande èske w gen madanm nan kay, ou pa t janm di m anyen. Bon, si w pa gen madanm nan kay, m pa konnen si m te al fè yon ti ladesant lakay ou si w ap fache. Mwen menm zanmi m lan ap joure m, ap pale, m ta pral lakay ou. M fè yon 2 semèn ou 3 semèn. M pa konn si w ap dakò. Oh, m te reponn ou, Jessica. Ou genlè w pa t atann a kesyon an. M di w sa deja, m di w m pa gen madanm nan kay. Si w ap vini, m pa gen pwoblèm. Pòt la ouvri pou ou. Ou mèt vini. Bon, petèt te ka fè ti manje ou te ka ban mwen, mwen sèl. Manje gason m ap fè. Ou konnen, manje fanm ak manje gason pa menm. Si w vini, m t ap byen kontan wi. Di m non, kilè w ap vini menm? Ah ok, pa gen pwoblèm mesye Robert. Dakò, mèsi anpil wi dèske w konprann. M ap vini, m ap vini demen si Dye vle. Demen si Dye vle, m ap vini. Mèsi, m ap vini a tout timoun nan. Nou ka fè yon 2 semèn ou 3 semèn lakay ou. Toutotan m ap brase, m ka sanble ti kòb kay la, m ka kite lakay ou. Mèsi anpil wi mesye Robert, mèsi anpil. Non Jessica, pa bezwen enkyete w, tout bagay sou kontwòl. Lè ou vle ale a, ou ale. An pasan, m pa gen madanm. Kòm Christopher, ou pa janm tande Christopher. Mwen pa konnen si w te ka madanm mwen. Oh, kòman sa mesye Robert? M gen yon timoun deja mesye Robert, m ap pran tèt mwen. Non, non mesye Robert, m poko ka nan bagay sa, m ap pran tèt mwen. Non, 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 m poko ka ladan l. M deja gen yon timoun san papa nan men m, kounye a la ou bezwen vin ban m de, non, m p ap, non. M p ap dakò mesye Robert, m p ap dakò. Oh, kòman sa Jessica? Ou gen youn san papa nan men w, ou vin ban youn sa m ba w la k gen papa. E ou k ap la ansanm avè m. M pa gen madanm, m pa gen timoun. M gen yon gwo kay, yon bèl kay, gen tout bagay anndan l. Mwen menm pou kò m ki ladan l k ap layite. Si w.